fè. Bonjou bonswa mes amours, kòman nou ye guys? Se Leisha, jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou mes amours. Avan ke mwen avanse mwen vle pran tan pou m di yon gran mèsi avèk tout moun nèt ki toujou la ki kòmante, ki toujou like, ki toujou kòmante videyo mwen yo pou mwen mes chéris. Mwen renmen nou anpil map pote plis ti videyo pou nou ok guys so pa bliye si w potko abòne avèk Alisha Cook Deco ale kounya pou fè sa e lè w fin abòne pa bliye pou aktive ti klòch ou beng pou pa janm rate chak ti videyo ke mwen poste. Sa ke m pote pou nou jodi a mes amours, m jis vin fè yon ti pale avèk nou ok, se yon ti pale ke mwen vin fè konsènan kèk mesaj plis kèk bagay, kèk kòmantè ke mwen konn wè. Jodi a m di ah bon m fè yon ti videyo pou m kapab fè yon ti pale avèk nou. Ok so yes, mwen te gen yon post nan Instagram mwen, kote ke mwen te di konsa ke moun yo te poze mwen kesyon, gen moun ki te poze mwen kesyon, gen moun ki pat poze kesyon. Mwen te screen mesaj yo epi apre sa mwen mete yo sou laptop lan, epi mwen fè videyo a nan ap gade sa ke moun yo te di yo epi m kapab reponn kesyon yo pou nou, ok. Premye bagay ke m anvi di nou, kèk kòmsi se yon bagay ke m kapab swiv ke anpil moun pa konnen, kòmsi moun ki toujou ap gade videyo mwen, ki toujou ap kòmante, sa m toujou wè l, ke mwen bege. Wi, wi, mwen se yon moun ki te vrèman, m te bege anpil, anpil, anpil. So, kounya mwen kòmanse fè yon ti efò, men depi w wè mwen nève, ou p ap konnen sa ke m ap di. Se sa fè ke nou kapab wè nan videyo m yo mwen toujou pale trè vit. Moun ki konnen mwen, moun ki konnen m depi lontan, nou wè ke mwen te yon moun ki bege. So ki fè ke mwen kapab toujou pale vit nan videyo m yo, m pa kòmsi kapab pale tèm, tèm, m pa kapab. Menm ke m fè efò, m fè anpil efò pou mwen si m te kapab pale yon ti jan pi slow pou nou, m pa kapab. M konn ap eseye, m di kèt m pale pi slow men m pa janm kapab pale pi slow pou nou ok. So pou byen di nou mes amours, se gen moun ki di konsa oh fi a pale byen rapid, si ke ou gade tout videyo m yo ou wè kòmsi ke mwen pale menm jan nan tout videyo m yo, kidonk mwen se yon moun ki bege, so m pa kapab pale yon ti jan slow, m tan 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 ok. So jodi a m ap eseye wè si m ka bese presyon an pou m kapab pale pou m kapab byen tande sa ke mwen pral di ok. So m panse ke gen anpil moun tou ki bege ok. Lòt bagay ankò e se konsènan prank mwen fè yo ok. Ok prank yo mwen fè yo tankou sou Marcus gen anpil moun k ap di konsa ke yo ta renmen pou Marcus ta fè revanj sou mwen. Wi mwen espere ke m ta kontan tou pou l ta fè revanj sou mwen. Men e pa mwen menm ki pou di l pou l fè l. Se li menm ki sipoze fè revanj sou mwen e m t ap kontan anpil pou l ta prank mwen paske pou nou t kapab wè kòmsi wè vrè vizaj Leisha lè ke mwen fache ok. Pou byen di nou Marcus se yon moun jan ke nou wè l parèt nan videyo mwen yo se konsa Marcus ye l pa yon moun tankou m ta di nou e li gen yon fas konsa li gen yon lòt fas ankò nan jan ke nou wè l ye nan videyo m yo se konsa ke li ye li se yon moun ki vrèman cool li pa yon moun k ap di betiz ok. Pou byen di nou, betiz pou l di m, li ka di m fout, li ka di m mèd, ok, lanmèd pou ou. Men tankou gen moun k ap di gwo tèt betiz, non, li pa yon moun konsa, ok. Gen de prank m konn ap wè sou YouTube lan, tankou nan prank ke mwen fè yo, ke mwen fè e ke mwen gen pou m fè, kòmsi gen de reyaksyon nan kòmsi n ap atann de kòmsi de Marcus, nou p ap janm jwenn li. Tankou m ta di nou prank ke m te fè, lè bagay manje a. So m konnen ke gen nèg ki t ap gentan pran bòl lan frape l nan tèt mwen, fè yon ekip bann vye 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 defo non ok si ke yon moun ou ta gade prank mwen yo, ou ta atann ke swa l ap pran tèt mwen l ta foure l nan bokit dlo, oubyen ban m yon kout manje nan figi oubyen ban m kalòt oubyen pran m yon jan oubyen di yon vye betiz non nou p ap jwenn sa paske li pa yon moun ki renmen di betiz, li pa yon moun ki kòmsi kòmsi m ta di se yon moun ki trè sivilize. Li pa nan joure avèk moun pou anyen. Jan ke nou wè l ye an, si ke m nan kont avè l, jan nou wè l, kòmsi si nou wè ke m ap fè prank lan, li te la, l antre an, se konsa li ye. Ok, li pa yon moun tankou m ap di nou, l ap pran pòz li se yon bon moun, non. Jan nou wè l ye an, se konsa li ye. Okontrè, m kapab di, mwen pi kòmsi ka joure l ke l joure m. Ok, m plis ka di l de bagay pou l fè l fache ke li menm pou l ta di m kòmsi bagay kòmsi pou m ta joure l. So nou gentan konn sa depi yon moun ou bege kòmsi nenpòt ti bagay fè ou kòmsi nenpòt ti bagay kòmsi li ensilte ou pou nève pou bagay sa. So se konsa nou pa vin kòmsi se de vye reyaksyon bò kote l ou pa non nou pap jwenn sa ok. So gon moun ki te di m konsa èske mwen kòmsi moun te di mwen sou Instagram li te di mwen konsa èske mwen pa genyen yon moun ke m kenbe sou kè m yon moun ke m fache. Pou byen di nou, m pa vrèman, m pap janm gen yon moun ke m kenbe ni sou kè m, paske m se yon moun ki, jan m ti jan ke nou. Mwa kisa k ap pase la wi? Ok, so, mwen pa yon moun, tankou m se yon moun ki vrèman gen anpil rankin lakay mwen, kidonk, mwen p ap gen tan pou m nan kenbe moun sou kè m, paske depi w wè m di yon moun, se fini, se fini. M pa nan, depi w wè m di w se fini, se fini, m pa menm bezwen pran nouvèl ou. Kidonk, mwen pa gen zanmi, kidonk mwen p ap janm gen yon moun ke m kenbe sou kè m, ni m ta di yon moun ke mwen rayi, non, paske mwen pa gen zanmi, ok? Moun ki zanmi mwen se Marcus ki zanmi m, tout sa ke m bezwen di se li menm mwen di li, kidonk m pa kwè ke m pral di l yon bagay pou l al di yon lòt moun sa deyò, ok? So, m pa yon moun ki gen zanmi, just mwen gen moun ke mwen pale, ok? Paske pou mwen menm yon zanmi se yon moun ki trè konfidan ansanm avèk mwen, yon moun kòmsi ke m ap prè pou m di l tout bagay ki pase mwen, tou sa. So, mwen pa gen zanmi, sèl zanmi ke mwen gen se Marcus ki zanmi mwen. Avèk nou menm la ki sou YouTube la, m just parèt, si yon bagay ki pase, mwen vin share li avèk nou, men mwen pa genyen zanmi. Ok, so m pa gen zanmi. Ok, mes amours, apre sa, pifò moun yo te di m konsa ke yo renmen mwen anpil, m renmen nou anpil tou, mes chéris, m renmen nou anpil enfiniman. M jan ke m toujou di nou an, nou se yon zanmi, nou se yon fanmi pou mwen, paske san nou menm pa genyen Leisha François. M toujou voye yon gwo bizou pou nou, avèk tout nouvo abòne mwen yo, mwen renmen nou anpil. Ok, apre sa mes amours, gon moun ki te di konsa, kesyon pa l pou mwen, si ke mwen marye. What? Non, mwen poko marye, so yeah, mwen poko marye, se pa kòmsi ke se yon big deal li ye pou mwen, mwen jis poko marye. M panse ke se yon moun kòmsi gen dwa se yon moun ki fèk vini nan fanmi an, paske mwen gen anpil kesyon avèk repons sou chanèl mwen an, avèk tout moun, gen moun tou ki fèk parèt ki p ap konnen si ke m gen pitit oubyen si ke mwen gen moun nan kay avèk mwen. Sa gen dwa rive w. Non, mwen poko marye mes amours. E m panse tou, mwen gen pou mwen marye, se koz anpil moun k ap mouri nan mond lan la, anpil, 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 anpil moun mouri. E m poko marye. Bon, lòt moun ki te di mwen konsa, poukisa k fè ke m pa achte yon machin, ok? Poukisa k fè ke m pa achte yon machin? Poukisa m pa achte yon machin? Poukisa? Brèf, ok, nou pa gen machin, tankou m te kapab di nou, gen anpil moun ki pran machin pou yon liks, ok? Machin pa yon liks, ok? Li gen dwa yon liks kòmsi si ke w ap viv Ayiti, tankou ka kòmsi m ta di w, fò w gen kòmsi yon bon kòb nan men w pou w achte yon machin, men pou peyi aletranje, machin pa yon liks. Li pa liks ditou, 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 ditou. Si nou vle leve demen la, nou vle gon machin, nou kapab gen li demen si Dye ve, ok? Machin pa vrèman liks. Sof ke, nou pa gen, m pa achte machin, oubyen Marcus pa achte machin, rezon an paske gen bagay ke n ap regle, ke nou twouve ki pi enpòtan ke machin, paske pa bliye ke pou achte machin nan, menm ke w ta achte machin nan, e avèk ou bay yon kantite kòb, apre sa w ap bay li chak mwa, w ap bay yon ti pati, tout sa yo se depans li ye. Fòk ou genyen, fòk ou peye parking chak mwa pou machin nan, fòk ou toujou ap mete gaz pou fè travay nan machin nan, tout sa yo se depans yo ye. Kidonk, nou poko genyen li rezon paske nou twouve gen bagay ki ankò pi enpòtan ke n ap regle pase machin nan. Ok, chak bagay yo vini nan tan pa yo, ok, nan tan pa yo. Men pa yon liks, ok, li pa vrèman yon liks, ok, ou just genyen l nan lè pou genyen li. Nou just pa kwè gen yon machin, se pa kòmsi m ta di w, Team Leisha oubyen fanmi Leisha pa gen kòb pou yo achte yon machin, pa ka posede yon machin, non, se pa sa. Gen bagay ki ankò pi enpòtan ke machin nan. Paske gen anpil moun ki gen machin, men ki gen yon kay, ki gen yon bagay, moun nan just genyen l pou l fè entèl wè, oubyen li di konsa, oh, gen moun nan ki ap kondi machin nan chak jou, moun nan pa menm ka fè yon bon sèvis nan machin nan, li pa menm ka peye asirans machin nan menm. Kidonk, gen bagay ke ou genyen pa foli, m prefere pa gen yo ditou, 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 ditou. Olye ke m ap fè moun wè, ok, gen anpil bagay ou wè moun genyen, moun nan just genyen l pa foli, ok, pa foli, se pou m fè entèl wè m gen machin, ok, lè ke m gen machin nan tou, m panse ke n ap konnen, m ap fè nou konnen lè ke mwen genyen l, men pou le moman, non, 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 m poko twò, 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 twò bezwen genyen yon machin, ok. So, jodi a, jan ke m kapab di nou, mwen yon ti jan pale yon ti jan pi mye pou nou, ok. Aprè sa, gon lòt moun ki te di, e ki te gen nan videyo ke m te di konsa ke bagay ke m te achte pou Alisha ke m te twouve ki te vrèman nil, ok, ki te vrèman initil, kòmsi ke m te achte ki pa t vrèman gen enpòtans, so, ok. Nan videyo sa, mwen te di ke m ap bay opinyon pa m selon sa ke mwen achte pou Alisha. Men, m pa t janm di konsa ke m pral pale de tout bagay ke m achte, tout bagay ke m wè ki pa bon. Non, e pa t sa ke mwen te di non. Mwen te di konsa ke nan videyo a, m ap bay opinyon pa m selon kèk bagay ke mwen achte, ke m twouve ki te vrèman nil pou mwen, ke m gaspiye kòb, ok? Men ou menm si ke w genyen l, mwen pa di ke li pa bon, ok? Mwen pa m menm gen dwa genyen sèvis ke m fè avè l lan, e pa menm nan ou fè avèk pa w la. Mwen pa janm oze m pou m di konsa ke ou gen yon bagay, li pa bon. Non, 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 mwen pa janm fè sa. Mwen m pa janm pat anba ni okenn videyo moun, byen ni wè moun nan gon bagay pou m oze m pou m di konsa ke tèl bagay pa bon. Non, m pa janm, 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 janm fè sa. Menm jan nou wè nan videyo m yo, m toujou ap di konsa ke pa di moun pa fè tèl, pa di kòmsi moun tèl bagay pa bon, paske chak moun fè bagay yo fason ki fè yo plezi. Kidonk, mwen te pale de bagay pou te rale rim nan nen timoun nan. Mwen te pale de sa ke m gen, m te di konsa ke bagay pou rale rim nan nen timoun nan, mwen gen youn, mwen wè, mwen achte, mwen wè li nil pou mwen paske mwen pa janm use li. Ou menm ki ko toujou use pa w lan, mwen kontan pou ou. Gen anpil moun ki te kòmante de sa, oh, ou pa ka di tèl bagay nil. Mwen pa di ke li nil pou tout moun. Mwen di konsa ke tèl bagay ke mwen achte pou pitit mwen ke m twouve ki kòmsi ki te nil. Paske men la vre, mwen pa janm use li. Epi mwen gentan konnen depi se depi kòmsi eta premye timoun ou fè foli pou tout bagay, tout sa ou wè ke ou gentan gen bezwen genyen, tout sa, ok. Ou jis kòmsi achte li, men mwen pa di w pa achte bagay pou pitit ou, ok. Tout sa ke m te di ke m te achte, ke m te twouve ki te nil yo, ou menm si w ko vle, ale achte afè w, ok. Mwen pa di moun pa achte, mwen pa di konsa ke Oleisha te di konsa, oh, pa achte sa, pa achte sa, pa achte sa. Non, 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 mwen pa janm oze m, paske e a mwen menm k ap bay moun nan kòb lan, e a mwen menm k ap di w kisa pou achte, ou achte sa ki fè w plezi, sa ki nan gou w, sa ke w renmen, ou achte. Apre sa, gen de seri, mwen pou byen di nou mes amours, mwen se yon moun, mwen se yon moun ki vrèman cool, an menm tan tou mwen se yon moun ki pa jwe tou, ok, ki pa jwe. Depi w wè ke m di w konsa ke se fini, m pa nan griyen dan avè w, m pa di m pa dat, konnen m pa nan griyen dan avè w, ok. M se yon moun jan ke nou wè m nan, mwen bay moun ak moun kapab antre sou mwen. Jan nou wè m ye nan vi m, se konsa ke mwen ye, mwen vrèman cool. Men konsa tou, si yon moun ou panse w ap vini pou moute sou mwen, w ap vin dis, w ap vin dat, m p ap ba w manti, m ap sote w, m ap sote w anpil. Paske gen moun ki vrèman, ki frekan anpil anpil, ki toujou panse ke yo kapab moute sou mwen. M toujou di moun sa, ma chérie, mwen pa anyen. Mwen mete m nan menm stad avèk tout moun, tout moun, tout moun an jeneral. Sa ka rive, sa ka rive nan tout peyi. Mwen te gen dwa la ansanm avèk ou. M ka yon ti jan pi bay pase w. Men m p ap pran pòz m ta di konsa ke m plis ke entèl, m plis ke entèl, non. E m se yon moun tou ki pa janm fè sa ke m wè moun fè. M pa janm fè sa ke mwen wè moun fè. E kòmsi fè djòlè, fè ekip tenten. Paske gen yon bagay yo toujou di w konsa ke sa w wè ou genyen jodi a, demen ou gen dwa ap dèyè li, ou pa wè si l moute, si l desann. Mwen m pa fè djòlè pou anyen. Pou sa anpil lòt nasyon fè de seri de bagay, mwen menm si m fè l, yo di konsa ke m ap sesi, m ap sela, m ap lòt bò. Poukisa? E anplis tou, m di yon bagay sou tout blan la tou. Si se mwen menm, si m fè yon videyo spaghetti, demen ou parèt ou fè yon videyo spaghetti sou pa w lan tou, youn pa rete di konsa, oh, e Leisha m te fè sa, ou gentan al fè l tou. Nou plis konsa. Nou plis konsa, nou plis konsa. So mwen menm m p ap ba nou manti. Wè mwen menm m pran l kòmsi m ta di se pa anyen, si mwen entèl fè, si m wè kòmsi entèl fè yon bagay la m parèt mwen fè l sou pa m nan tou. M pa wè anyen paske se konsa YouTube lan ye. Se kòm ta di se yon lekòl li ye tout moun ap kopye sou lòt. Sa kopye, sa kopye, sa kopye, sa kopye, sa kopye. So videyo sa ke ou wè w fè a, te gentan gen lòt moun ki te fè li deja. So m pa wè rezon pou n ap pèdi di konsa, oh, li this, li that, li sesi, li sela. So, ann eseye avèk jan de bagay sa yo, mwen menm tcheke m di nan men sa, mwen renmen tout moun, yn fwa ke yon moun ou genyen mwen respè, ou respekte mwen respekte w tou, mwen ye, men dèfwa tcheke m di nou si n ap tann ti seri de reyaksyon kòmsi avèk Marcus, tou sa nan prank mwen yo, so nou p ap wè kòmsi l ap reyaji, fè de seri de vye bagay, pran m kòmsi ban m kou, non, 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 non. Nou pa gen sa nan relasyon nou. So, sa ka rive ke nan tout moun, tout moun toujou nan kont, li ka di m lanmèd, li ka di m fout. Mwen menm tou m ka di l lanmèd, m ka di l fout. Men, li p ap oze l pou l, pou l, pou l. Non, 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 non. Non, m p ap bay yon moun chans sa. Ditou, ditou, m p ap bay yon moun chans sa, mes chéris. So, se sa ke m te pote pou nou, paske m te anvi fè yon ti pale ansanm avèk nou, sitou kòmsi ke nou konnen mwen pale rapid, gen moun k ap di ke mwen pale rapid, ok? Ok, mes chéris, so, mwen espere ke nou enjoy ti videyo a e ke nou like, ke nou kòmante ti videyo a pou mwen. So, m pa t ap fè anyen, m te di konsa ke mwen anvi fè yon ti bout videyo pou m te pale avèk nou. Di nou kiyès, jan ke mwen ye, ok, si w fèk vin nan fanmi an. Jan ke m di la, mwen poko marye, sanble pòt la ap fèmen sou mwen, epi mwen gen yon bèl ti pitit fi ki rele Alisha ki trè enteresan. So, m panse ke w ap wè l nan videyo mwen yo, chanèl lan, mes amours. Bye bye, n ap wè ankò pou yon lòt ti tèt videyo. Hey yo, bye bye! Pa bliye tou pou al swiv mwen sou TikTok.